Se menm travay la, e pa vre le pèp? Tankou lè masisi a di, oh, ou vin san valè sou TikTok, ou pa gen sesi, ou pa gen sela, m pa okipe nou. Paske nou son pil moun fou. Lè pèp la ap tande nou, pèp la ap wè nou egri. Ki tiktokè k ap fè yon travay ki pi bèl kon lòt la? Tout tiktokè ap mande, nou tout se mandyan. Nou tout a kwi nou la. Chak moun gen yon popilarite diferan de lòt. Gen kwi lòt ki jwenn plis ke lòt. E menm jan legliz yo gen ofrand, legliz sa ka jwenn gran lam de ofrand, legliz pa m nan pa jwenn gran lam de ofrand. Men masisi a paske l pap jwenn kado ankò li ban mwen l kòm jouman. M jis pa okipe w. Se sa k sove m devan nou. Nou menm n ap fè zen pou nou blaze moun. Mwen menm mwen fè zen kote ke m fè dezapwouve nou. E pandan n ap fè zen pou nou blaze m nan, pèp la ap demanti nou san m pa bezwen demanti pèp la. Ok. Yè m ap gade ti kolòn ki rele m nan telefòn timoun mwen te nan lari. Mwen pat ka pikòp tele, mwen pikòp telefòn nan but m pat ka rete twòp paske m te nan lari. Mwen screenshot li. Bondye fè m te screenshot koko w. Sa se ti kolòn a 8 è li te rele. Ok ti kolòn 8 è PM ti kolòn rele m yè. Ok li rele m a tout Kendji. Sa k fè non ti kolòn save, non Kendji pa save se paske m pa save nimewo Kendji nan telefòn mwen. Li fon apèl konferans mwen menm li menm Kendji yon apèl videyo. M pat ka pran apèl la m ale wap wèl make incoming group video call sonje WhatsApp kopye tout bagay yo alright m pat pran apèl la m paka kounya la lèm wèl relem mwen ekril ok mwen ekril mwen di ou relem m paka m pa tande w non men apèl ti kolòn fèt la langri men mesaj pam nan an vèr sa se kote map ekril map di yo kote fè tatou vakabon sou ou sesi sela. So gèlè lèl wèm pa moute al gèlè panse m nan kont avèl, lal pale a Kendji blablabla l voye vant li bay Kendji paske li bezwen vin fè live. Ti kolòn son moun ki san karaktè, son moun ki bezwen popilè. Blogè yo, kòm mwen wè ti kolòn bezwen popilè mwen m pral voye foto ti kolòn ban nou, foto fanmil ban nou pou nou poste lè nap bay zen yo. Paske depi ti moun nan bezwen popilè m paka pral barel fòm bal lèse pase a paske m pa mèt rezo a. Mwen tande ti kolòn kap di Kendji nan yon apèl ke pandan Kendji live lap di ke mwen gen pwoblèm peye otèl mezanmi m pa menm bezwen vin reponn nou pèp la ka reponn pou mwen Mendel Toulemain paka gen pwoblèm peye yon chanm otèl mezanmi otèl 50 dola bon menm ke m ta gen pwoblèm peye yon gwo otèl bon m ta pral nan yon motèl otèl 50 dola 40 dola otèl 100 dola m ta gen pwoblèm peye otèl pou se kay ti kolòn m prale sa se 1 premye manti w bay. Dezyèm manti w bay ou di m vin lakay ou a 8 moun. Lè m t al kay ti kolòn mwen kondi Range Rover 2024 mwen an. M achte a tout plastik la. Yon moun devan m nan m kwè 2 moun ki te dèyè oubyen 3 moun. Range Rover a pa ka pran 8 moun. Sa s on dezyèm manti w bay. Salòp sal. Ok. Kendji ap toujou pran w vin nan paj li pou w vin fè voksal paske li bon pou li. E menm jan lè w wè m pran yon moun vin nan paj mwen li bon pou mwen. Sa se dezyèm manti ou bay. Ou fè konnen ou tap banm pwogram pou mwen vin mwen vin Boston fèm fè 6000 dollars. Fò Kendji ta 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 sanwont poul baw paj li pou vin fè live paske lè sa te bon ou pat relel pou te fèl fè 6000 dollars. Sa vle di Kendji son grapyay. Ou peye Kendji 400 500 dola poul vin fè kaka ansanm avèw sou rezo sosyo pandan se tan mwen menm antanke yon gran fanm ou fèm fè 6000 dollars. Sa pwouve kem son gran tèt. Ou wè jan m dezapwouve nou nan zen an? Nou vin la n ap bay manti jis pou nou parèt pou pi pou pi bon, pandansetan se kaka k nan men nou. Ti kolòn konnen zen sa m pa pè l m ka fè zen sa pi byen. Aprè sa, ou di ke mwen di DP pa itilize machin mwen an, se machin ou an DP te itilize. Ki machin ou genyen ti kolòn? Ki machin ou genyen? Vin pale ansanm avè m. Ti kolòn, m pral fè konklizyon zen m gen pou m fè ansanm avè w. M ap kòmanse avèk zen an de Ralph. Sa se zen pa mwen menm avè w. Ralph lè m t al jwe New Jersey, kòman w fè vin konn Ralph ki fè w te pran ti gason w al plase avè l Boston? Jiskaske pou m rive nan falèz. Ou wè zen an m pa t ap fè l? Gen moun mwen pa t ap site non yo, m pral site non tout moun. M ap fè zen pa m nan, lè w fin fè zen pa w la a Kendji nan paj Kendji an, mwen menm m ap fè zen pa m nan. Dayè m pa janm nan voye monte, m gentan rele, dayè nou menm n ap viv, n ap viv pou kont nou. Nou pa separe kòb a moun. Yè swa lè m tande zen an, mwen te sou Conde a, m tou rele m bay fè flyer pou mwen pou m di men kilè m ap vin fè zen ansanm avè w. Jiska prezan la m pa menm kwè Kendji ka met flyer l deyò paske nou p ap menm bay yon ti yonn nan ti jèn grafis yo la yon 50 dola pou yo fè flyer pou nou. Bann ti grangou, bann ti visye, kolangyèt manman nou. Paske nou renmen manje pou kont nou. Ok? M ap vin pale ansanm avè w de Ralph sa w di ou di Kendji m bay 700 dola w bay manti an. M ap vin esplike zen Ralph la. M ap vin esplike zen Falèz. Falèz, m pa t ap foure w nan zen an nan. Ou sonje w rele m lòtrejou mwen di w pitit gason m ou konnen m pa t menm konn si se non sa w gen paske anpil vakabon gen non bouzen, yo gen non entewo. Mwen lèse koule pou ou. Anben lè zen an pase a yo fè m tande vwa w k ap depoze pou mwen k ap di ti kolòn se paske l t al nan rans, li t al zanmitay, li t al nan zanmitay avèk masisi kokorat la ki fè non l ka site sou rezo sosyo, nan masisi kokorat yo ki fè non l ka site sou rezo sosyo paske ni mwen menm ni Kendji te site non w. Kounye a m pral vin site non w pou de vrè. Ok, m pral site non depi Ayiti, zen mayi kadou, zen maladi k ap separe, m pral si, m pral, m pral pale bokou. Tande sa m di w ti kolòn, se rezime a m ap fè pou w la. Lè m fin pran Falèz, kounye a la pou m tonbe nan Don Kenly Baptiste. Ok? Paske nou tout la, nou tout malad. M pral pale avèk lepèp. Aprè sa pou m tonbe nan Jina Koko Masisi, ki se madan ti kolòn. K antre ti kolòn Ozetazini, ti kolòn antre a yon viza ki bay ti kolòn papye nan peyi a, jounen jodi a, ti kolòn pa gen non Jina sou li. Pandansetan, ti kolòn gen non yon vakabon bò kou l, vakabon sa te kite ti kolòn, ti kolòn te fout kou l yon kout kouto, li te bwè klowòks, li te manke mouri, se bon lèsen, bon Bondye k sove ti kolòn. Aprè sa, ti kolòn vin ranmase yon lòt vakabon ki bat li. Kraze televizyon, kraze depi se vè, depi se asyèt anndan kay la. Se aprè vakabon sa ti kolòn vin nan plase a falèz, aprè sa l vin jwenn Don Kenly. Ralph li menm sa sa te la deja, Ralph la li menm son ti tou mouri, ti kolòn ka brase l jan l vle. M ap vin esplike zen yo trè byen. Aprè sa ti kolòn pral bay zen ou menm a Maxime ki ledmi pou ti gason, pou Erickson. M ap bay zen an pat, m ap bay zen an grennen. M pa gen yon grenn m ap kite. Loray kraze m. M mande Bondye m pèdi 2 kay mwen yo. Paske si gen yon moun ki ka pale a ti kolòn, li rele Mendel Touluma. Se kaka n ap fè la. Dayè tout lè ti kolòn ap pran zozo. M pa janm di moun ti kolòn nan pran zozo. Tout lè Jina sispèk ti kolòn ap souse zozo y ap voye nan bouch ti kolòn. Aprè sa ti pou ti kolòn al pran lang ansanm avè l. M pa janm di sa. Tout lè ti kolòn potko gen pitit, ti kolòn ap pran zozo. Dayè s on rès dechay vakabon k te nan tèt zozo ti kolòn, li voye anndan Jina. E sa k fè pitit la pa tèlman sanble a ti kolòn. M pral pale bokou! Sa se rezime m ap fè la. Tande sa m di nou? M pral pale bokou. Mwen di nou sa. E pa kot Kendji w ale w al bay manti, ap fè kaka, sa vle di pèp la pral pral met nan tèt yo Mendel pa ka peye yon chanm otèl pou m dòmi. Epi tou rizyèz. Lè m ap fè zen an m ap rele Junior de Boston. Se Junior de Boston ki te fè m vin jwe ansanm a Ram. Ou di pwomotè a pa t menm ban m otèl. Junior de Boston ki te bouk mwen, salòp sal, ou pa t bouk mwen. Paske depi lè m te fin gen gran diskisyon ansanm avè w, ti visye, ti vòlè. Ou te konn pran m la mete m nan de seri de pwogram a Ram. Ou vòlè 75 mil dola pou Ram. Ou vòlè 8 mil dola pou mwen. Depi lè a m te ret tire w nan lestomak mwen. Dayè Ralph! Ou gen nenpòt 5 an ansanm avèk Ralph. Ou sonje depi kilè m te fè gran zen ansanm avè w lè sa m te sou Facebook? Mwen te tou ba w limit ou, kolangyèt manman w. Se sanwont ou sanwont, se e paske w konn manje kaka ki fè w te vin retounen nan lestomak mwen ankò. Plizyè fwa m ap al Boston la, se wè w wè flyer m ou wè m ap mete stati. Epi tou toujou di pase kote w. Ki kote w ye la gran fanm? Fò nou fè katèl, fò nou fè sesi, fò nou fè sela. Salòp sal! Tande sa m di w? M pral pale klè ansanm avè w. Lòtrejou la, lè m retounen la ankò pou lòt pwogram nan, mwen gen otèl mwen. Se te fèt nèg ou ki rele Falèz. Ou di m pase kote w la pou nou fè katèl. M pase kote w la, mwen fè lè a, kou lè m rive pou m al nan otèl mwen, m ale. M te ret lakay ou. M tande m te, bon menm ke m te ret lakay ou, se kòkòday mwen w te ye wi. Zen rete lakay pa ret lakay, m pa menm byen vin pale de sa, m gen videyo w lakay mwen, w lakay mwen, ou dòmi sou sofa a, w al dòmi nan chanm 2P a, ou mennen vakabon yo lakay mwen, se sista m ou te ye. Zen dòmi lakay, bon m pap menm pale de sa menm. Paske se kòkòday mwen w te ye, se mwen ki te konn pot zozo ba ou. Lè m te nan zen a Maxime, mwen pran 2 vakabon yo kay Lisaj la, nan Brooklyn, New York, mwen k al Manhattan, nan Port Authority, m met 2 vakabon yo nan bis, mwen voye yo ba ou. Lè vakabon yo rive Boston, ou lwe yon apatman 3 chanm, ou met vakabon yo, ou fè vakabon ap pede konyon w. M pran vakabon m vin fè yo konyen m nan Nouyòk. Paske m nan kont a Maxime. Mwen di m pral kraze relasyon Maxime nan, mwen pran 2 vakabon yo m voye yo lakay ou. Sitèlman nou te sista. Mwen se moun zozo a sot nan mouda m, ou foure l nan bouch ou, tonbe souse l. Nou se 2 moun pitit ki konn ap pran menm zozo. Zen dòmi lakay, m pa p menm pale de sa menm paske m pa yon moun ki repwochan. Dènyèman la lò te vin a ti vakabon yo la a. Lè m di nou mete nou alèz, se DP ou bliye tout nan chanm DP a ou kouche ti kolòn. Bon mwen m pa bon m pa pale de sa. Zen dòmi kay moun, manje, m pa pale de sa paske sa yo rele repwochan. On moun ki te sista m timoun, se on moun mwen di nou premye pitit li fèt devan m. Lè fi a bezwen gwòs paske Jina son dezespere dèyè zozo, mwen di ti kolòn sispann pran zozo, sispann fè vakabon ap voye sou kòw pou kras dechay pa rete sou tèt zozo, talè wal konyen Jina pou pitit la ka pa pou youn nan vakabon kap baw zozo yo. Pitit ti kolòn fèt devanm. Yes mal nan fèt pitit ou. Sak gen nan sa? E pa mwen k met videyo konyen w deyò, se ou menm ki met videyo konyen w deyò paske wap fè jalouzi. Se ou k met screenshot ou menm a mari w deyò paske wap fè jalouzi. Pa vin lage chay sou do m ti kolòn. Masisi ap fè jalouzi timoun, li pran screenshot.